Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki kontan Bondye fè yo gras yo la aswè a? Tape men w pou di Bondye mèsi. Bondye beni w. Epa nou pa reponn? Menm si move nouvèl, pa kite se move nouvèl ki pou fè w atriste. Èske nou tande sa n ap di w la? Menm si gen move nouvèl, men pa kite yo fè nou atriste. Sèlman, nou rive nan tan, se pou tout moun chèche antre anndan Bondye. Lapè Bondye avè w. Paske nou tande jan bagay yo ye. Maten an lè m sot la, sa byen fè m mal. Lè m premye sa nou jwenn sou nèt la, yo kidnape pastè. Men sèl sa nou konnen se yon sèvitè Bondye ki deyò, Bondye ap aji kanmenm. Lapè Bondye avè w. Aswè a nou kontan e nou pwofite tou pou nou di w mèsi. Mèsi Bondye avan, pastè mèsi. Mèsi tout komite legliz la, madan pastè, tout moun ki vini avè nou pandan semèn nan, ki vin sipòte nou. Pou la glwa de Dye, nou di w mèsi, ke Bondye va beni w pou sa. Aswè a temwayaj n ap ba ou, se yon mesye ki te vin lakay mwen, e lè li te vin lakay la, sa li te vin fè, li te vin tiye yon neve m. E lè m te poze l kesyon, m te mande l kisa li gen ansanm avèk neve a. E li te di m konsa, Manbo, se paske m pa t al lekòl, m pa konn li. Li di li menm pou vri ke manman pitit la mete l lekòl, li fè l fini lekòl. Li di kounye a, lè l jwenn mwen, se fransè l ap pale avè m pou li ka montre m se filozòf li. M di an bon. M di sa pita e pou neve m ankò, pitit sè m. M di e pou w deside pou vin touye? Li di wi. Li di manbo se pou m al fè l pale fransè anba tè. Paske si l konnen m pa al lekòl, si l konnen m pa konn li, lè l jwenn mwen pa ka se fransè pou l ap pale avè m. Lè m di bon, lè l jwenn ou, ki fransè li pale avè w? Li di manbo depi l jwenn mwen nan lari, lè l ap di m bonjou, olye l di m tonton kòman w ye, tonton kòman sa va? M di sèl poutèt sa? Li di wi manbo. M di si li di w kòman sa va, se kòman w ye li toujou di w. Li di men non manbo, li konnen m pa t al lekòl, se pou li di m tonton kòman w ye epi fini. Men si l ap di m kòman sa va, se iwonize l ap iwonize. Mwen menm mwen panse ke menm si ou menm nan tan pa w la, paran w te fè erè, li pa t mete w lekòl, men si w gen yon fanmi w nan jenerasyon k ap vini, ki al lekòl, sa se yon fyète li ye pou fanmiy nan, lapè Bondye avè w wi. M panse se konsa li ta dwe ye. Men gen moun, se pa konsa, moun ki gen lanbisyon, e sa k fè mwen m te di w sa, toujou veye w ak moun ou wè ki gen lanbisyon, moun ki gen gwo venn, lapè Bondye avè w. Li mèt se te nan fanmi w, depi w wè yon moun gen lanbisyon, gen gwo tantay, gen gwo venn, depi l wè w te gen sa li wè se li ki te dwe genyen san li pa t redi, moun sa, pa fè l konfyans, lapè Bondye avè w. Enben, lè l di m li deside pou l al fè pale fransè anba tè. Epi menm sa m ap gade, m ap gade vye boyo k nan pye l pandan li vini an. M ap gade rad ki sou li. Nan kè m, m di, bon, lajan sa l ap pran pou l al tiye eleman an, swadizan di ki neve l, paske l al lekòl la. Nan kè m, m di, poukisa li pa ta pran kòb sa a? Li ta achte yon bon sandal mete nan pye li. Li ta achte yon bon rad pou li mete sou li pito, men sa se nan kè m wi. E sa k fè m toujou di sa, w ap mache, ay fè moun mal vre, men kote w ale a, yo pa gade w byen non. Lè yo wè w ap vin fè fanmi w mal, lapè Bondye avè w wi, yo pa gade w byen. Enben, m fè bri avè l. Kòb m mande l la, m konnen li pa t ka jwenn li paske jan m wè eta mesye a. M pa wè sanble yon moun ki gen lajan. E sa k fè mwen, lè w tande kon moun ou vini lakay mwen, avan menm m al travay pou ou, m gen yon ti twou pou m kanpe pou m gade. M gade vizaj ou pou m wè si w sanble ak lajan. Konbyen m ka mande w? M gentan takse w nan kè m depi avan m al chita pou ou. Men se sou vizaj m gade. Men li lè m gade vizaj li, m pa wè li sanble avèk moun ki ka gen kòb. Epi m ale m fè espre m mande yon kòb. Lè m mande l kòb la, li di m an bon, m pito vann tout sa m genyen pou m fè misye kontinye pale fransè anba tè. M di enben pa gen pwoblèm. Wi, w ap di tèt chaje, men jan k bezwen fè mal la. Li pito pa manje. Li pito pa met rad sou li. Pou jan m wè malfektè pwòp la menm manje avè w wi. Men, ou pa wè moun ki dè fè w mal, ou toujou pi bon pase moun nan. E moun nan p ap janm pi bon pase w. Depi se mal w ap fè. Ou pa wè menm moun k ap pale moun mal. Oubyen a moun nan la w ap pale l mal. Moun nan moun ap pale mal la toujou pi bon wi, lapè Bondye avè w. Men ou menm k ap pale lòt la mal la, se ou k ap toujou pi mal, lapè Bondye avè w. Amen. Lè kounye a, li di m l ap vin pote kòb pou mwen, m ap tann li. Epi lè li vini, m wè li pot kòb la, m wè e pou tout bon. Epi kounye a, Espri k pou fè travay la di, fò misye jwenn yon rad jèn gason an, fò l jwenn yon foto. Li di l ap al chèche foto a. Epi li leve yon bon jou, sè a ki se sè l, manman pitit la, li di li pral fè jounen ansanm avè l. Sè a kontan paske frè l ap vin pase jounen avè l. M pa kache pa di w, jou a li leve, li fè kafe pou frè l, fè manje, epi frè a menm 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 vin pase jounen. Granmoun lontan toujou di w, lougawou nan mitan fanmi, fò w fen pou kenbe yo, lapè Bondye avè w. Li kontan paske se frè l ki vin fè jounen avè l. Yo la, yo la, epi li di sè a konsa, Gade timoun yo la, ou pa janm fè m kado yon foto. Paske w konnen, moun ipokrit la, li gon jan pou li vin sou ou. Paske moun ipokrit la, l ap parèt devan w, li p ap janm parèt pou li ba w dandi. Se bèl dan l ap toujou ba ou, l ap ri avè w, l ap pran pòz l ap manje, l ap bwè avè w, epi ki moun k ap touye w? Li k ap touye w ankò. Epi manman w di, bon timoun yo e timoun ou, ou pa pran foto. Li pran yon bout foto jenn gason an, li pote. Foto a gentan rive kay djab, madanm nan pa konn sa. Kounye a li bezwen rad la. Lè li bezwen rad la, se pitit la menm li mande rad la wi. Li parèt, li jwenn pitit la, jou a pitit la wè l, pitit la kontan, pitit la salye l, tonton, kòman sa va tonton? Li di m byen. Li di gade bèl mayo, bèl chemiz ou genyen. Ou pa janm fè m kado yon vye rad. Li di tonton men rad mwen se pou ou. Li di ou ka pran rad ou vle, li konnen rad la e pa bezwen li bezwen li pou li mete. Kote li pran rad la? Rad la gentan rive kay djab lontan. Enben, gen moun ki renmen ap pran rad yo bay moun. Moun ki pa gen prensip, ki pa gen disiplin yo. Depi yo gon zanmi, fò yo met a zanmi an. Ou konn kè moun nan? Lapè Bondye avè w wi. Èske w konn kè moun nan? Enben, genyen ki di w, menm kilòt m met avèk entèl. Ou ap met kilòt avè l, men wa gentan konnen. Jan de zanmi sa yo, se yo k toujou trèt, lapè Bondye avè w. Zanmi w pi byen, w pi fè konfyans lan, ou pi renmen. Kout kouto nan do a, se li k pou ba ou l, lapè Bondye avè w. Men, lè rad yo ka djab, kounye a n gen randevou pou vini pou travay la fèt. Lè travay la fèt pou fè espedisyon sou pitit la, li vini, li di manbo, kan pitit la malad, ou konnen se mwen ki frè l, an palan de manman pitit la, li di se mwen l ap voye rele. Li di pandan li voye rele m, m p ap kite l ale kay lòt bòkò pou lòt bòkò pa di l si se mwen frè l k ap tye pitit la, m ap di m ap mennen yon kote. Li di m ap mennen lakay ou. Lè m rive lakay ou ansanm avè l, lè w pase leson an, pa janm demontre si se mwen ki voye maladi sou pitit la. Kounye a, pou m ka fè yon ti kòb avè l, m di m tande sa w di a, men lè w mennen yo kounye a, lè lwa nan tèt mwen, m p ap konn anyen kounye a. M di si se lwa ki pale, sa se pa mwen. Li di manbo fò w fè yon jan pou jere sa. M di men w ap peye m bouch mwen kounye a pou m pa pale. Sa se wi, fò w peye m bouch mwen. A e sa ou di m pa pale, men mwen m ap pale. Men m di m pa t gen lwa nan tèt mwen vre, m ap pale. A e fò w peye m bouch mwen pou m pa pale. Epi kounye a, lè maladi pran pitit la vre aprè espedisyon an, premye moun sè a voye rele se li. Paske si w gen pwoblèm, se yon fanmi w ap rele w konnen pou kanpe avè w. Epi, kounye a la, lè sè a voye rele, li kouri vin kote l. Li di, Manbo, w wè sa m te di w la? M te di w depi pitit la gen pwoblèm, se mwen l ap voye rele. Men li voye rele m wi. Men sonje m te gentan ranje avè w. Se lakay ou m ap mennen l pou w pa di si se mwen w wè k ap voye maladi sou pitit la. M di m ap tann ou. Moun yo wè moun ipokrit. Se bagay ki pi rèd. Lè misye ap rive avèk pitit la, avèk manman pitit la, ou wè kòman l kenbe ponyèt pitit la. Manman kenbe yon ponyèt, tonton an kenbe yon ponyèt. Kiyès k ap manje pitit la? Tonton an k ap manje pitit la. Pou w wè jan li pran pòz sansib, kenbe ponyèt, ou wè y ap antre. Epi antre yo antre, men mwen menm ou konnen prensip la, m pran ti tabak pou m al met nan tounen yo. Se pa pran yo antre. Si w estène, m konnen w ap viv. Si w pa estène, m ap degaje m fè kòb mwen m fè w ale. Men m gentan konnen w p ap viv. Men m gentan konnen ki maladi k sou jenn gason an. M vin avèk tabak la. Konsa, men m gentan konnen. Epi kounye a, lè yo antre, men m fè kòmsi m pa rekonèt tonton an. Epi kounye a, yo antre. Lè yo antre, m konn manman pa konnen m, misye pran pòz li pa konnen m tou. Epi kounye a, yo di pou m gade yon bagay pou yo. Prensip la, fò ban m lajan pou m kleren, balèn, sa m gen bezwen. Epi m antre, m chita, epi m fè yo antre. Men jèn gason an tèlman ap soufri. Jèn gason an ap soufri, l ap soufri, li pa ka kenbe kò l. L ap soufri. Tonton an menm la, nèg pran fòs, nèg ap ede lòt la avèk soufrans lan. Epi ki moun ki mete l nan soufrans lan? Li ki mete l ladan l. Enben, lè kounya m antre, ou konnen m p ap rele non lwa kounya. M pran pòz m ap rele lwa, m pran ason an, m sonnen. Lè m fin sonnen, epi m pran pòz m fè priyè pou m fè leson an. Men m pa bezwen fè leson paske m gentan konn tout bagay. M pa bezwen rele lwa pou vin pase leson an. Kounya, lè m kòmanse chante, bajikanm yo la, y ap chante avè mwen. Epi, ou konn se fo lwa m apral fè. Men bajikan yo, yo pa konnen si m ap fè fo lwa a non. Kounya, abitid depi lwa a pral sere mwen, m pa ka kenbe kò, fò m apiye, lage kò mwen, m pa ka kenbe kò, epi bajikan yo kou kenbe m. Kounya m kòmanse chante. Lè m kòmanse chante, m kòmanse chante, epi m pran de bon kou kleren pou kenbe karaktè m menm. Epi kounya, m pran pòz, m lage kò m la, m lage ason an atè. Epi chak bajikan kenbe ponyèt mwen, gras la mizèrikòd. Depi yo di gras la mizèrikòd, kounya mwen fò m chita pou lwa ka pale. Epi kounya, m pran mouchwa, pase nan kou mwen. Epi kounya, m pran yon kou kleren ankò, wa. Lè m fin pran kou kleren, epi m voye je. Ou konnen m fè kòmsi m pa konn tonton an. Epi m voye je, m di, o, bèl fanm. Sa palan de manman pitit la. M di, epa w te nan kay la, bèl fanm? Li di, wi, m nan kay la, manman. M voye je, m di, bèl gason, ou nan kay la? Wi, m nan kay la, wi. Epi m ba chak lanmen tankou lè moun gen lwa. M ba yo lanmen. Epi lè m voye je, m gade maladi a, m di, o, gen maladi nan kay la, bèl fanm. Bèl fanm di, a, gen maladi nan kay la. Nou vini pou nou wè sa w a fè ake maladi yo pou nou. M di, oke, bèl fanm. Epi m pran ason an, m pling, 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 pling. Epi m kòmanse pran pòz se leson an. Epi m di pitit la malad. Li di, wi manbo, pitit la malad anpil. Men m vini pou wè kisa w ka fè ak pitit la pou mwen. Epi m kòmanse pale ansanm avè li. M pran pòz, m ap di sous maladi a, m ap pale. Kounye a, li di, manbo, sa k enpòtan, èske m ap jwenn tretman an pou maladi a? M di, wi, w ap jwenn tretman pou maladi a, men fò w gen kòb. Men tonton an te gentan ranje avè m. Li di, manbo, se paske manzè te gen kòb ki fè li fè pitit la fini lekòl, ki fè l ap ranse avè m, ap vin mande m kòman sa va. Li di, se pou entène pitit la, m ap fè w fè li vann tout sa li genyen nèt. Lè li fin vann tout sa li genyen, lè sa w a tchwe pitit la. Se pou manzè pòv. Wè? Li di se pou manzè pòv. Mwen, m wè tonton an nan enterè m pou m fè kòb kounye a. Moun m apresye, se li m apresye. Epi m di madanm nan, fò ou etène pitit la pou jwenn gerizon. Kounye a madanm nan chita. Madanm nan di manbo, li di, èske ou p ap ka di m ki kote ou wè sous maladi pitit la soti? Lè madanm nan di m sa, men je misye nan je m la tout lè li wè lwa monte. Je kale nan je m ap soti. A di pou m pa pale. Kounye a, lè m wè je misye nan je m, lè madanm nan mande m kote sous maladi pitit la soti. Epi kounye a, m mete yon chante. Aprè m di, madanm, ou konn sa k pase? An nou fin chèche tretman pou pitit la avan. Aprè trètman pitit la, kounye a n a chèche konnen kiyès ki te voye maladi a sou pitit la. M di, men kounye a, se lavi pitit la se li ki enpòtan. Madanm nan dakò pitit la entène, pri fèt, men pou konbyen pitit la ap trete? Madanm nan kite pitit la. M fè mete yon nat anba tonèl la, pitit la kouche. Men pitit la ap soufri. Kounye a y ale pou pote dra pou li, pou pote bagay pou li. Men, tonton an vin kote m aprè. Li di m, Manbo, menm si w entène li, pa fè bon remèd pou li non. M di, non, m p ap fè bon remèd. Li di, se depanse m bezwen fè manzè depanse tout sa l genyen nèt pou l kite frekan. Li kòmanse ap di m, men sa manzè genyen, fè manzè vann li. Mwen, m pa konn madanm nan. Gon jou misye vin kote m, li di manzè gon tè. Se pa ti tè k fè manje pou senk bòt non. Li di manbo tè a se yon bon tè tè a ye. E chak sa l ap fè madanm nan vann, li ranje avèk yon zanmi l, li voye vin achte. Lè masè a konnen se zanmi an k ap achte, epoutan se pou misye l ap achte. Tout sa sè a gen, li di se li k merite yo. Kounye a li fin esplike m, men nan ki zòn tè a ye, men ki manje tè a donnen. Li di m, di manzè w wè se tè a k pou vann li kot kòb la vini tousuit pou trètman pitit la. Li fin ban m bon esplikasyon. Epi lè madanm nan vin kote m, madanm nan ap salye m, li di m, anbo, kòman w wè pitit la, kòman w wè maladi a? M di si se pou kanpe pitit la ap kanpe men fò w gen kòb. Li di m, anbo, m konnen fò m gen kòb, se kòb yo k pa fasil. M di, enben, degaje w. Epi m pran pòs lwa sou mwen, m di, bèl madanm, m wè w gen yon tè ki tèl pozisyon. M di, m gade, m wè tè sa donnen anpil pwa nwa. Tè sa fè bon yanm, men sa tè a konn donnen. Madanm nan gade m, madanm nan souke tèt li, epi vole l anbrase m plat. Li di, e sa m renmen avè w, ou gen bon je. Li di, ou pa t konnen m te gen tè a. Li di, men w gentan wè tè a. Li di, tout sa w di se la tè a ye vre, tè a donnen yo vre. Kounye a, li kwè nan manbo a, manbo a gen bon je. Epi, madanm nan te vin gon bèf. Misye di bèf la se li ki gen bèf la. Li ban m koulè bèf la. Li ban m tout ti dekoupe ki nan kò bèf la. Li di m di se bèf sa pou li vann. E li gentan gen kòb pou li bon moun vin achte bèf la nan men sè a pou li. E sè a li, tout sa l ap fè, fò li di frè li, paske se frè l. Lè madanm nan vin kote m, m di madanm, m di n ap debat ak maladi a, men manke kò. Li di manbo sa pou m fè? Epi rapid, lwa gentan nan tèt mwen. M di gade, m wè w gon bèf, men ki koulè bèf la? Men ki koulè fwon bèf la? Men ti koulè k nan zago bèf la. Madanm nan di bon m gen bèf la vre ou pa t konnen m te gen bèf la. Li di mwen manbo m kwè nan ou tout bon manbo je w twò bon atò. Madanm nan anbrase l, l al vann bèf la. Kote lajan vini? Men sa k pral fè bagay la vin gate, li p ap kontinye fè m fè kòb a madanm nan. S on jou, madanm nan voye frè a vin pote manje pou pitit la. Men pitit la kouche anba tonèl la moun yo. Chak jou pitit la pa dòmi non, paske moun ki gen maladi sa yo pa ka dòmi nan nwit. Yo nan dòmi ou tande y ap pale nan dòmi. Jenn gason an vire tounen li nan dòmi l ap pale, ou tande l ap di kote nou pral avè m, sa m fè nou, e pa n ap antre nan twou avè m. Sa vle di tout rèv l ap fè yo, se bagay l ap viv paske ou konnen moun yo voye vye maladi konsa sou yo, lè yo kouche yo fè vwayaj, kote yo pwale a se la yo wè y ap pwonmennen. Enben, maladi yo toujou ap di manbo, maladi sa pa dòmi menm. Tout lannuit, men sa nou tande l ap di, men sa nou tande l ap di. Epi yon jou pandan li kouche anba tonèl la, epi pandan tonton an vin pote manje pou li. Epi li tèlman kontan lè l wè se tonton an pot manje pou li, epi li leve, li souri, epi li lonje men ba tonton an. Li di tonton kòman sa va tonton? Mezanmi karaktè tonton an chanje. On moman tonton an vire. Tonton an di manbo, ou wè kisa li fè m? M di sa l fè w? Li di pou sa l ap mouri a men li repete m li la ankò. M di kisa l di w la? Li di m vin pot manje a ba li, li di m tonton kòman sa va tonton? E kòman sa va sa se li k ap rache kè tonton an. M di enben bon, m di kounya kisa k ap fèt? Li di poutèt sa li fè a manbo li blese mwen. Li di gade, touswit, on jan pou prese pou touye li kounya. Pou sèl pit la salye l, kòman sa va? Kounya m di enben bon pa gen pwoblèm. N a va kote espri a pou nou konnen kisa pou nou fè. M di manbo m pa vle wè l ankò. Pou li pa di m kòman sa va yon lòt fwa ankò. M di enben bon pa gen pwoblèm. Enben, lè m al kote espri an, espri an vini li fè nou fè yon resèt sou jèn gason an. Jèn gason an vin doub kounya. On kò kouche anba tonèl la, on kò mare nan poto andan peristil la. Lè w parèt ou jwenn li kouche, Avèk dlo nan je ak chagren l ap kriye. On sèl bagay l ap di, Bondye, kisa m fè moun pou yo voye maladi sou mwen? Jan m respekte moun, m rele tout fi manmi, tout gason papi, tonton, matant, se konsa m viv. Li di, Bondye, sa m fè moun pou m ap soufri konsa? Epi lòt maladi yo menm ap di menm non menm tou. Lè m vini m jwenn l ap plenyen. M di tout maladi sa yo wè k la, e pa anyen mal yo fè moun non. Se moun ki pa vle wè yo ki voye maladi sou yo pou tiye yo. Te gen yon dam ki te etènye tou, se yon frè ki t ap tiye l gen yon vye kay li fè. Frè a ba l yon kout kalmonson. Lè yo mennen pye sa a ban mwen, pye a kale vè. W ap gade zo pye a. Doktè di pou l ale pou y al koupe pye a nan lopital. Kounye a, lè li vin jwenn mwen avèk pye a, m gentan wè se kout kalmonson li pran. M gentan wè se femèl la k ap peple sou li konsa. M gentan wè se mal la pou m al dèyè, pou m vin trete. M di, m ap trete pye a pou ou, men fò w gen kòb. Li di m, Manbo, doktè ban m randevou pou m al koupe pye a. Si m ta jwenn yon moun k ap trete pye a pou mwen, m pa kache ba l, m ap peye. M di, m ap trete w, e pou w al fè frè w wè ou mache sou de pye. Enben, fi sa a te la tou, pandan tout l ap plenyen, di kisa l fè mwen. Epi m di, men dam sa a, li pa fè frè anyen. Se yon kay li fè. Men frè a wè sa frè a fè li. Epi m ap montre pye a. Moun yo, lòm mechan anpil. E sa k fè m di yon moun met Jezi nan lavi w. Ou pa bezwen tann se lè bagay sa yo rive w pou vin konvèti. Ou vivan. Epi pye w, ou pa ka pran sant kò w. Si ou pa ka pran sant tèt ou, e bon lòt moun. Pou wè vè ap mache nan kò w pandan w vivan. Sa yo se pa ti koze piti yo ye. E tout se lòm ki fè yo. Pandan doktè di koupe, enben lè yo te mennen l, mwen m te fè sa m kapab avèk pye a, pye a te refè. Enben m bay kouraj tout lòt maladi, m di men yo k ap soufri la. M di tout se lòm wi. Se lòm ki voye maladi sou yo, san yo pa fè anyen. Gen nan yo tou ki vin etène tou, se nan foure bouch nan afè moun. Se nan nwi moun, moun voye maladi sou yo pase gen moun depi w nwi li pap pale avè w li di w la kay nan avoka nan mòn pou w la fè Bondye avè w depi w tande y ap wè nan avoka nan mòn ou mèt tann enben ou konn sa k pase lè kounya on kò anba tonèl la on kò anndan tout sa l ap fè anba tonèl la li fè l andan tou epi dyab la di nou konsa men tèl jou pou seremoni an fèt a midi. A midi an, lè nou fin fè dènye seremoni an, epi li di nou konsa ke n ap pike kòk ki anba tonèl la, epi aprè pou kòk ki, n ap pike kòk nan poto a, aprè pou kòk anba tonèl la mouri. Epi jou a m di tonton an sa. Tonton an di, ou konnen, depi pit la mouri se mwen l ap voye rele. Li di m p ap rete nan kay la jou a non. Li di m ap pati. Jis pou li pa jwenn mwen, pou m ka wè kòman li pral danse avèk mò a pou kont li. Epi vre, tonton an gentan konnen jou a pit la ap mouri, li leve bonè, li pati. Pati li pati, sèlman l ap fè lè, aprè pou li vini pou madanm nan ka fin danse. Poukisa li rayi sè a? Li di se paske sè a te gen lajan, se sa k fè li ka fè pitit fini lekòl. Li pati. Epi jou a nan maten, tout frisyon, pou tout maladi, m frisonnen 4 manm li, men l ap kriye. M te fè on soup, nou mete soup la devan l. Lè l wè li pa ka leve kiyè a pou li mete soup la nan bouch li, li kriye, li kriye, li kriye, li di kounye a gade eta m, menm on kiyè m pa ka pran pou m mete nan bouch mwen. Li di Bondye, m pa fè moun anyen non, m pa fè moun anyen, m ap soufri sou konsyans moun ki fè m sa. Enben, kan lè a rive, depi gentan nan midi mwen yo, mwen chita, Venus nou gentan anndan, seremoni an kòmanse. Misye rete konsa, on ti dòmi kòmanse ap pran l. W ap pale avè l, ou gade ou wè se dòmi. W ap pale avè l kounye a, on ti moman ou tande l di hum, ou konnen l ap pale avè w. Pou kont ou w ap pale, ou wè sa vle pwale. Li pran on ti dòmi dous, ki pa janm pase. Epi pandan l ap dòmi, Pandan seremoni ap fèt an nan, men kan i fè midi won, fò 3 kout kouto a fèt. Yonn nan kè, yonn nan tèt, yonn nan kolòn vètebral. Epi, kan midi an rive, nou fin fè tout sa pou nou fè. Men pandan y anba tonèl la, l ap pale wi. Pandan l ap pale anba tonèl la, l ap pale nan poto a tou wi. Epoutan nan dòmi i ye. E sa k fè lè w wè moun ap pale nan dòmi, se pa ti koze piti. Epi, lè m ale, m fè premye kout kouto a nan kè l, pap! Epi m tande l pouse yon kri, li di, Jezi sove m, kouto a sot tonbe atè pla. Epi li reveye anba tonèl la avèk mo l di a, l ap kriye nan poto a. Lè m sòti, m jwenn li leve chita anba tonèl la rèd. Lè m wè l ap kriye, m di, sa w genyen? Li di m pa gen anyen. Maladi yo di manman, se pandan li kouche la nou tande l ap di yon bann bagay nan dòmi. Kounye a men ki mo nou tande li di Jezi sove l, li tou leve l ap kriye. M di an se konsa, m gentan konn sa k pase a. M di an se konsa, m di kisa w genyen? Li di m pa gen anyen. Bondye konn sa m genyen deja. L ap kriye, l ap kriye. Men sa k fè li pa vle di sa li genyen, se paske nan rèv la, se mwa jela yo li sa k fè remèd pou li. Rèv la gentan montre li se li. E sa k fè gen moun lè yo fè yon rèv, yo pa ba sa valè, wa gentan konnen. Se Bondye k ap montre w sa mechan ap fè dèyè w. Pou w wè lè w dòmi w leve, si se pa t Bondye, gen bagay yo fè dèyè w, ou pa t ap leve ankò. Kounye a, lè m wè l ap kriye, li pa vle pale, m di, men ou konn sa w genyen? Epi frè vin pote manje pou li. Frè a jwenn l ap kriye. Frè a di, O, sa w genyen? L ap kriye. M te kanpe la. Li di frè a, m pa gen anyen. Frè a di, men m pa konn abitye vin jwenn w ap kriye. Epi li di frè a, m p ap rete non, al avè m. Lè m di frè a sa l di w la, frè a di, li di li p ap rete pou m al avè l. M di non, li p ap ka ale. Manman etènèl la se pou m ta fè remèd pou li pou yo pa touye l. Si l ale, li p ap bon. Li di frè a, m di w m p ap rete, m di w al avè m. Kounye a, lè li pèsiste, li pèsiste, li pèsiste frè a. Frè a di, enben bon. manbo, li di l p ap rete, gen lè m pral avè l, m a voye manman m kote w. M di, enben, si w pral avè l, w ap voye manman m kote w, mwen pral avè l. Epi, se lè m tande l di frè a konsa, pa mennen m kay manman m nan. Li di konsa, wè, si se pa t Bondye, ou pa t ap vin jwenn mwen la. Li di pandan m kouche m lajounen an m ap dòmi, m fè yon rèv, m wè se mwen k nan poto, m wè medam yo ap fè yon seremoni sou mwen. Li di sa k fè m pa mouri, se lè yo pran yon kouto pou yo antre nan kè m, m wè m di Jezi sove m nan rèv la, m wè kouto a sot tonbe m tou reveye. Li di mennen m nan legliz pou m al konvèti kounya, men pa mennen m kay manman m paske se Jezi m te di k sove m ki fè m reveye nan rèv la. Kounya, frè a pran, frè a pati. Sa w tande a Chela gentan pati al chèche tonton. Epoutan, tonton an te gentan retire kò li pati lwen. Jis pou lè ti nèg la mouri pou li ka wè kòman sè a pral danse. Kounye a Chela di anvan misye gentan rive legliz la pou l al konvèti, se pou nou gentan rive kay dyab la avan li rive legliz la. Lè Chela rive madanm nan di tonton an pa la. Lè Chela di ou pa konn kote m ka jwenn li, li di men ki kote. Chela file. Lè Chela rive, yo di Chela li te la vre men li deplase. Chela deplase l ale kote a ankò. Li gentan fè yon lòt wout. Tout sa, se Bondye k ap travay nan omniscience Bondye. Bondye te gentan wè kòman sa pral pase, enben Bondye te gentan fè misye ap mache pi lwen. Lè Chela resi rive kote jwenn, li di Chela, bagay fini. Chela di non, men kisa k pase, men kisa k pase. Kounya li fè frè l mennen l legliz pou l al konvèti avan li rive legliz la vin chèche w pou nou gentan al kay dyab la kot rad yo avèk foto yo depoze a jis pou nou ka gentan konnen kisa n ap fè. Misye rive pye atè mwen. Si w wè pye misye. Misye derape konsa. Lè misye derape moun yo, misye rive. Lè l rive, dyab la mande kisa k pase, nou esplike. Kounya li di tonton sa w vle. Li di avan misye rive legliz la gentan pike misye. Dyab la di pa gen pwoblèm. Yo site non misye wap, misye parèt nan terin. Parèt li parèt nan terin, dyab la di misye ou rive an reta. Li di men misye gentan legliz, li gentan konvèti, men li gentan nan mitan men y ap priye pou li. Li di misye pa tounen ankò. Lè li di misye pa tounen ankò, li di dyab la e kounye a kisa w ap fè? Dyab la di bon, m pa ka fè anyen non. Paske kote misye ye la, misye pa pou nou ankò. Kounye a li di enben bon, Marie Michelle pa gen pwoblèm, kòb m te ba w pou fè travay la, remèt mwen kòb. M di mwen menm, m di si a kondisyon m sa antre, pa sòti. Li di fò li sòti paske ou fè travay la, travay la pa bon. M di si m pa t travay, m t ap remèt ou. Men m travay, travay la pa bon, sa pa sot nan mwen, sa k antre, pa sòti. Li di m fò li sòti. L ap mache pa bòkò pou l kontinye tiye jèn gason an toujou. Men mwen tanzantan li vin joure devan baryè. M di pa vin devan baryè. Paske kondisyon rete kondisyon. Enben lè m pale avè l, li pa vle konprann mwen. Vin joure devan baryè. Pou kliyan ap vini lakay mwen pou yo wè moun ap vin joure. Èske kliyan ap vle avanse kounye a? M vin santi misye se yon danje pou mwen. M ap panse pou li. Pandan m ap panse pou li, yon bon jou li vin di m rad ak foto yo ki te nan men m nan ba li yo, li jwenn yon lòt kote k ap tiye jenn gason an pou li. M di w konn kay dyab la wi, ou konn nan ki zòn nou t ay depoze, ay chèche yo nan men l. Lè yo rive la, yo mande dyab la foto a avèk rad la. Dyab la di depi jou dega te fèt nan poto a, ni foto ni rad tout te pran dife la, m pa gen youn pou m ba yo ankò. Jezi pa janm fè enpe pou l kite enpe. Lè Jezi ap aji, l fè tout bagay. Li di dyab la, ou degaje w pou ban m foto yo. Enben, kounye a, l ap pèsekite l, li konnen li ka pèsekite yon espri. Sa w ye pou pèsekite yon espri? Enben, mouri pou mouri, kiyès ki mouri kounye a? Li k mouri. Jenn gason an toujou la jiskaprezan, l ap kontinye preche levanjil. Moun Bondye, nou toujou di sa, on moun se pou respekte moun Bondye. Sa ka rive gen moun ki pa konn valè yo nan levanjil, ki fè anpil lòt moun jwenn okazyon pou kritike levanjil pa rapò ak move zak y ap fè pandan yo pote yon non. Yo pote yon non, yo pa respekte non ke yo pote a. E sa fè gen anpil ougan manbo ki di yo p ap konvèti. E manbo bòkò wè konvèti se paske se Bondye ki pran yo, se sa k fè yo konvèti, lapè Bondye avè w. Pa rapò avèk yon seri de moun ki konprann yo ka jere tèt yo mal nan levanjil. M toujou bay konsèy sa chak kote nou rive. Yon moun ki levanjil, regle afè levanjil ou, lapè Bondye avè w. Pa mele nan sa k pa pou ou. Sèlman ou konnen w s on lòt moun, tankou 2 Korentyen 5, 17 di, moun ou te ye yè a, se pa li w ye jodi a. Imedyatman ou kite mond lan ou pran Jezi, gon lòt fwi ou sipoze pote, lapè Bondye avè w. Y ap atann on chanjman, y ap atann pou vi w fè anpil lòt moun vin ba Jezi lavi pa yo tou. Se sa k fè n ankouraje chak moun ki konvèti deja, antre pi fon nan levanjil, kenbe pi fèm nan levanjil. E si gen moun la ki poko konvèti, oubyen gen moun ki la ki te konvèti, ki te chite, èske w pa ta renmen ba Jezi lavi w avan ou retounen lakay ou aswè a? Ou ka filozòf, sa pa yon pwoblèm. Men avan filozòf, fò w gen Jezi avan. Fò w kretyen avan, lapè Bondye avè w. Dyab ka manje yon filozòf, men dyab pa ka manje yon kretyen non, lapè Bondye avè w. Èske pa gen yon moun la, yon jèn gason, yon jèn fi, yon mesye marye, yon madan marye ki ta vle ba Jezi lavi w avan w tounen lakay ou? Si gen yon moun konsa, n ap tann ou mèt avanse. Ou konnen konbyen w genyen, men w pa konnen konbyen w rete. Je w won, se ladan yo w ap kriye. Jou ou wè, se sou li pou konte. Èske nou tande? Pa di m a fè sa demen. Demen gen afè pa l. Sa k ap vini demen an, ou ka pa menm konnen li menm. Frape men w pou Seyè. N ap tann toujou. Si gen yon lòt twazyèm moun la, kòm gen de k vini ankò, lapè Bondye avè w wi. On gwo, on piti. Si gen yon katriyèm, yon senkyèm ki vle ba Jezi lavi l. Nou mèt avanse depi nou nan asanble a. Si w te konvèti, w te chite, oubyen si w poko konvèti ditou, avanse vin ba Jezi lavi w. Ou mèt te deyò a nan lari a, moun deyò yo tou. Si w poko konvèti oubyen w te konvèti w te chite, avanse vin regle zafè w avèk Jezi avan w retounen lakay ou. Moun deyò, si gen moun andan ankò ki vle konvèti, ou mèt avanse. Men n ap tann moun ki sou lari a tou, ki poko konvèti, avanse, gen plas pou ou andan pou vin ba Jezi lavi w. Jèn gason, jèn fi, mesye marye, madan marye. N ap tann yon sizyèm. N ap tann yon sizyèm moun. Swa si w deyò a. Moun deyò yo pa pale, nou di pou pale non. Si w poko konvèti, ou mèt avanse pou vin ba Jezi lavi w. Ou ka deyò a la, w ap tande, w ap ri, epi w pa konn ki moun ki pa vle wè w k ap monte konplo sou do w. Men lè w gen Jezi, se pa paske yo p ap fè dèyè w, men sa w fè a p ap ka rantre, paske w gen yon zanj Bondye met sou wout ou pou veye w. E klè nan Sòm 91, li di w li pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou tout kote w pase, pou yo pote w nan pla men, menm pou w pa kase zòtèy pye w si w gen wòch. Si l ap pwoteje w pou wòch ki dire pou yon edmi, lapè Bondye avè w wi. Men se moun ki chèche pwoteksyon anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa. Se moun ki rete kache anba zèl Bondye. Moun ki chèche pwoteksyon. Pwoteksyon an se lè w gen Kris nan lavi w. Se pa ni nan mouchwa, se pa ni nan ti boutèy w ap rale kò chak swa. Se pa ti mouchwa w genyen pou jou angaje, swa pou souke, oubyen pou pase nan figi w. Se pa sou ti priyè y ap ba ou. Menm dyab ou wè k ba w priyè a, li gen yon moun l ap bay resèt la ankò pou manje w ankò men sou li. Men lè lavi w kache nan Jezi, pa gen pèsòn ki ka livre w. Èske pa gen yon lòt moun ankò ki vle fè sa? Pa gon sizyèm moun, men nou gon lòt chèz la. Si w te konvèti, ou te chite, oubyen si w poko konvèti ditou. Senkyèm, non, e pa senkyèm moun, e de k la. Wi. E bon moun li ye tou. Manman vin konvèti ak tout pitit. Èske pa genyen? Èske pa genyen? Pa gen yon lòt moun ki vle ba Kris lavi l avan l tounen lakay? Sonje nou di w sa je w wont lan se ladan w ap kriye. Wè men m gen mwen m gen 6 afè kounye a m gen 7 frape men w boule se li. Ou pa ka fin konvèti pou kite koulè w vè. Èske m pa gon lòt ankò? Pa gon lòt ankò k ap ba Jezi lavi l oubyen k ap restore? Met vi w an sekirite lakay Bondye aswè a, avan w retounen lakay ou. Kote chèz men nou gon lòt moun ankò. Pa gen chèz ankò. tann toujou. Menm si w wè pa gen chèz la, depi w vini, y ap ba w chèz. Moun k anndan yo, y ap leve, y ap ba w chèz. N ap tann nou wi, moun deyò yo. Deyò a gen anpil moun ki poko konvèti. Aswè a, sezi okazyon sa pou fè Jezi kado lavi w. Si w pa t jwenn etrèn pou ane 2021 an, aswè a, se pi gwo kado w ka bay tèt ou, se lè w bay Jezi lavi w kòm sovè pèsonèl ou. Moun deyò yo, moun deyò yo, pa kite se yon moun k ap fòse w pou bay Jezi lavi w. Sonje m di w, sèl regrè w ap genyen lè w konvèti, pi devan, w ap regrèt paske w te konvèti twò ta. Men apre sa, w p ap regrèt anyen. N ap tann toujou. N ap tann toujou. Potko konvèti, sè? Frape men w pou Leseyè, li te chite, l ap restore. Sa se gwo fèt k ap fèt nan syèl la. Moun restorasyon yo. Pa gen moun la ankò ki te chite k ap restore? Ok, ok. Se pa nan moun gen chita avèk moun gen kanpe nan lari. Moun gen kanpe deyò nan lari a. Si w te chite w vle restore, w mèt avanse. Frape men w pou Leseyè. Ba yo chèz pou mwen souple. Moun andan yo, ba yo chèz. Bon moun ki legliz la konvèti deja yo, nou mèt kanpe. Kanpe pou nou ka resevwa moun lakay nou. Vle di mwen si Dye vle moun ki konvèti deja yo, nou te mèt te fè pastè kanpe la pou nou te pou nou chita pou nou pran sèvis men moun sa yo pou nou ba yo plas ankò. Èske nou tande sa m di nou? Kretyen ki la yo, wè le dimanch, nou mèt te kanpe kanpe nou deyò. Nou tande? Yo menm y ap swiv menm tras la tou. Lè gen lòt nouvo moun k ap vin jwenn yo, y ap swiv menm egzanp nan tou. Moun ki te chite k vle restore, avanse. Moun ki te chite k vle restore oubyen moun ki poko konvèti, sitou moun yo m gen deyò. Sitou moun yo m gen deyò, avanse. Depi w te chite w vle restore, avanse. Pa pale, souple. Fè silans, paske moman sa se yon moman ki enpòtan, moman y ap fè apèl. Se moman ki enpòtan. Moun ki la yo ki konvèti, lè nou wè apèl ap fèt, se pou nou priye nan kè nou, pou Bondye ka motive kè moun ki poko konvèti yo. Avèk moun ki te konvèti ki te chite yo. Se pou nou priye pou yo, pou Bondye touche kè yo. Men pa pale anpil pou nou fè. Èske pa gen ankò? Pa gen ankò k vle restore oubyen ki poko konvèti ditou ki vle vini pou aksepte Jezi? Jiskaprezan se ou n ap tann. Jiskaprezan se ou n ap tann. Moun ki poko konvèti oubyen moun ki te konvèti, yon bagay te pase yo te chite, yo vle vin restore, se ou n ap tann. Pa gen ankò deyò sou lari a. Deyò sou lari a. Moun deyò sou lari a avèk andan.